Yo, n ap tann yo tout nan ayewopò entènasyonal lan pou n al resevwa Senatè Guy Philippe an chè e an os pou l vini, l ap vini, l ap vin kontinye batay ke n te kòmanse a 7 septanm. Mèt Loucheur, men gen dè enfòmasyon ki ta fè kwè depi senatè a antre nan peyi Dayiti, dcpj ap poze lapat sou li paske l gen dè plent ki te deja depoze kont li nan peyi a. Écoute, nous autres avocats, nous ne sommes pas des imbéciles. Se sèl syans avoka pa ka etidye, syans dè enbesil. Nou pa konn pou swadizan jounalis ki toujou ap pale an. Ekout, tout sa lalwa di nou fè, nou fè l. Pa bliye nou di nou detantè de yon sètifika de tribinal premyè enstans de Pòtoprens. Nou detantè de yon sètifika emane de tribinal premyè enstans Grandans. Nou gen Sid. Nou gen nip nan men nou e nou te ekri dcpj e jodi an o pli ta sètifika dcpj ap nan men nou. Donk, kòman w ka di ke te gen plent ki te depoze kont senatè a? Plent te depoze epi li te arive al nan eleksyon, li eli, li antre an fonksyon, kote plent sa yo pase? Pandan 6 an, n ap goumen avèk senatè Guy Philippe. Dayè, nou toujou di l, la défaite du droit est provisoire. Ou site non 2 moun ki pa t kwè nan liberasyon senatè lan, fò m di w ke m pa ka pale detik pwofesyonèl. Pou di yon moun san etik pwofesyonèl, fòk se yon moun ki t aprann yon bagay. Men 2 moun sa yo sot site yo pa t aprann anyen. Se yo chita nan yon ti chanm kay, epi gen yon ti kamera, epi y ap voye monte. M p ap etènize sou jan de moun sa yo. M ap pral pale bagay ki pi enpòtan. Sonje byen ke m te di nou gen anpil moun jiskaprezan ki konnen ke senatè Guy Philippe te entèpele pou kesyon de dwòg. E nou te toujou di l, senatè Guy Philippe pa t janm entèpele pou kesyon de dwòg. Sonje byen ke gen moun ki di ke Ayiti te siyen akò avèk, sou Preval avèk Madam Albright an 97 pou te pèmèt etranje antre sou sòl lan pou vin pran Ayisyen, nou menm nou di non. E nou voye nou tout al gade dans le Moniteur numéro 59, akò ki te siyen ant René Garcia Préval, de regretté mémoire, e Madam Albright an 1997, li te di ke pou ede Ayiti goumen kont trafikan de dwòg, Lèzetazini ka entèvni sèlman an mè. E li pa t janm di kesyon pou moun nan antre sou sòl lan pou vin pran yon Ayisyen. Ò, atik 276 konstitisyon an li di otomatikman ke yon peyi ta vin siyen yon trete, yon akò, yon konvansyon ki plase odesi de konstitisyon li nil e de non avni. Lè n ale pli ba, nan atik 8 tirè 1, li di konsa ke oken Ayisyen pa ka depòte, sa vle di pou fòse l kite peyi an pou oken motif ke se swa. Donk nou ka wè, senatè Guy Philippe se te yon senatè an fonksyon au regard de l'article 95 de konstitisyon ki te fè de senatè yon senatè eli e antre an fonksyon. Nou wè ke nèg yo tann yon gètapens epi yo anlve senatè a, y al anprizone l Ozetazini. Men arive Ozetazini, lè yo di ke nou pral jije pou kesyon de senatè a di nou pa gen pwoblèm, se pou dwòg nou prale. Lè nou ale, epi imaj yo kounye a yo di dwòg la pa ka kenbe. Yo di senatè nou pral jije w pou blanchiman dè zavwa. Sou kisa? Sou yon pretèks ke te gen yon sèten Sony Désir ki te transfere de la Sogebank via First Union Bank Ozetazini, ki di ke li te transfere 100 000 dola ameriken sou kont senatè Guy Philippe. Ò, nan Sogebank, apati de 10 000 dola, ou yo sipoze mande w pwovnans fon an. Se pou l'une des raisons ke tou, n asinye la Sogebank. Paske 1, pou Sogebank di nou ki lè, ki jou, ki dat ke yo te transfere 100 000 dola ameriken sou kont senatè Guy Philippe de la Sogebank via First Union Bank. Lè yo di nou pral jije pou blanchiman, dayè pou blanchi, pou kondane yon moun pou blanchiman dèzavwa, premye sa w fè, ou sezi byen l. Yo pa sezi byen senatè a. Senatè a gen kanè l jiskaprezan kont an bank li Ozetazini, yo pa sezi li. Kay li, yo pa sezi li. E pou di w li kondane pou blanchiman dèzavwa. Donk se te yon konplo ki te monte de tout pyès. Men malerezman, gen moun ki panse ke senatè a ta pral rete avi nan prizon. Men n te toujou.